pwofesè Monferrier Dorval fin rantre lakay li. E sètènman, jan l pase a, nou kapab di se de moun ki te anbiskade e pou te tann arive li, e ki konnen mòd operatwa li, lè l rantre, lè l sòti, e ki t ap siveye l. Kòmanse gen arestasyon ki fèt, e nou p ap avanse pou nou di plis sou sa pou lenstan, paske anketè yo, yo bezwen serenite yo pou yo travay, men pou lenstan gen moun k ap reponn kesyon anketè yo, e yo gen dè enfòmasyon trè pètinant e ki kapab pèmèt yo avanse a ankèt la pou rive nan yon sitiyasyon pou yo kapab eksplike fanmi pwofesè Monferrier Dorval, e la kominote inivèsitè ke l te fè tout tan l, se te sa l, se la l te pase majorite tan l, e sosyete a an jeneral, k ap soufri de dram sa a, kisa k te pase, kòman l te pase, e evantyèlman pou di poukisa sa te pase konsa, e trennen lèzotè dirèk e endirèk, lè konplis, e sètènman si gen dè prèv ke yo ta jwenn, trennen pa devan otorite jidisyè yo, yo menm pou yo kapab dire le droit. Mwen an mezi pou m di ke gen plizyè moun k ap reponn kesyon dcpj e n ap travay e tankou nou di, lesansyèl se pa kouri al fè, al di quoi que ce soit, men se ale dousman pou nou kapab rive sûrement vers le but à atteindre. But à atteindre lan se kisa l ye? Se rive jwenn otè, ko-otè, moun, otè entèlektyèl, otè, tout moun ki gen pou wè nan krim sa, pou trennen yo pa devan otorite jidisyè yo. Se sa nou ka di pou lenstan.